M ap salye tout fan Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou pou n pote yon lòt videyo pou ou. Kòm ou kapab remake nan tit videyo nou jodi an, m pral pale de byenfè melon an pote pou fanm ansent yo. Lè w fin gad videyo sa a, ou kapab pataje li. Pa bliye abòne avèk chèn nan e peze klòch de notifikasyon an pou w kapab okouran de tout videyo nou yo. Melon se yon fwi ki konpoze avèk 90 pousan dlo. Se youn nan fwi ke fanm ansent lan kapab manje pandan tout peryòd gwosès lan, paske li chaje avèk vitamin. Li gen vitamin A, li gen vitamin C ki vrèman bon pou fanm nan gen yon bon defans pandan peryòd gwosès la. Lè fanm ansent lan renmen manje melon pandan peryòd gwosès lan, sa ap toujou ede l rete idrate. Pa bliye ke sitou nan premye trimès lan, fanm nan ap pede vomi, fanm nan ap pede krache, plis ke fanm nan ap idrate li, sa ap pèmèt ke li toujou rete djanm pandan tout peryòd gwosès la. Melon ede fanm nan gen yon tansyon ki stab. Pa bliye au cours de la grossesse, fanm nan konn strese, fanm nan konn gen chòk. Donk tout sa yo kapab ogmante tansyon fanm nan. Men lè fanm ansent la ap konsome melon, sa ap pèmèt ke li gen yon tansyon ki nòmal pou evite risk pou fè yon preeklanpsi. Melon ede fanm ansent lan a redwi risk pou ke li konstipe pandan gwosès la. Pa bliye m te di nou ke pandan gwosès lan, sitou nan fen gwosès lan, fanm nan a risk pou l ap pede konstipe. Lè fanm nan ap konsome melon, sa ap ede li redwi nan risk sa. Melon an rann po fanm ansent lan vrèman bèl e sitou li fè medam yo pa gen pwoblèm nan zye pandan gwosès la. Kidonk medam, manje melon. Babay, a la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo.